Dens, daprè nouvèl m resevwa papa, m fè w konpliman e m te byen bezwen w tou pou m te pale avè w. Bon, sa w fè m la menm Dens? Men ki sa l ye, frè pa m? Ou pa ka di m w ap viv Chili pou m ba w anvlòp bay? Ou konnen ak ki kòb nou sèvi isi, se ak kòb pèso, nou pa sèvi avèk kòb ameriken. Ou voye kòb la bay nan mak san chanje? Ah! Se kòb la te twò pèso. Si a! Monchè, lè m, bon m di w ou wè, Mak rive sou mwen dènyèman la, sou plas m te chita m t ap jwe baskèt. Mak kòmanse rele m byen fò, Dave, Dave! Mwen m panse nèg sa t ap vin pran m ak kout pwen, monchè, lè Boudou pran kòb la ou voye l Ayiti san chanje ankò. Non, se pa mwen menm. Ou ban m kòb la, ou ban mwen anvlòp la pou t ale. Mwen menm, m pa konn si se m tou pran li, m tou pran l jan w ban mwen l la, paske m pa vle kirye al gade sa w te voye mèt la. Bon, vrèman, m vrèman etone. Non, si w pa kwè ke mwen voye kòb la, konfyans ou pa fè mwen, m ap rele madan Mak pou wè. Ban m rele madan Mak pou wè. Ban m rele madan Mak. M sot legliz la pa fè m fè kout san, bagay. Non, pa fè kout san, men ou konnen fò m ka fè w esplikasyon, paske m pa kwè w ta ka voye kòb la san chanje, men. Non, ban m rele madan Mak. Ban m rele madan Mak. Kòm mwen resi fin bezwen Natalia, fò m fè yon fason pou m rele l, paske fò m jere bagay sa kanmenm. M eseye gade si m ap jwenn li. Alo? Alo? Natalia? Kòman w ye? Se Danilo. Bon, kòm m konnen w byen avèk Sophie anpil anpil, m te jis bezwen w pou n fè yon ti pale enpòtan. M pa konnen si w ap disponib pou mwen jodi a. W ap disponib? Epi pa gen pwoblèm. Si w ap disponib, m ap tann ou nan metwo Salvador la. Paske m deja nan machin nan, m ap vin kote w. M ap tann ou. Pa fè m wont non, m ap tann ou. Dakò. Gyèt! Jodi a sa t pase konsa mesye? M pa vann anyen non nan lari a. Sa t pase? Paske jodi a e jou ferye a menn. M pa wè moun nan lari a pou m vann, m pa vann anyen non la menn. Epi m gen pwoblèm pou kòb la, m gon kòb m voye ba yon moun Ayiti la menn. Sa m ta fè la? Oh bon, m te prete patnè a kòb la. Bon m rele misye m wè si misye te ka debloke m. Junior, ya. Alo? Wi, alo. Kòman ye, frè pa m? Sak pase la, zanmi m? A nèg poze, menn. Monchè, m bloke la wi la, menn. M pa konnen, menn. Kijan w ta ka fè pou debloke m wi la? An, pou pa la, menn. Ou an di, menn, depi lòt jou, kòb la la, menn. Pou m te ba ou, menn, paske se tèt pa pèmèt mwen, menn. Men, di m ki bò la m ka rankontre m ka pote l ba ou, menn. An, ebyen la, m nan katye Montalva, Eduardo Montalva la wi, menn. Sa vle di la m chita la, menn. Si w ap ka pote l ban mwen, m pa gen pwoblèm, menn. Ah, ok. Bon, mete kwè ke apre yon 10 minit, m ap wè sou bò devan m. Enben, pa gen pwoblèm non, baz. M ap tann ou. Pa cho, frè pa m. Dakò. Mèsi bokou wi paske m te resevwa yon bagay ou te voye sèvitè a te voye pou mwen. Monchè, gade, chè madam, se pou anvlòp sa menm mwen rele w la. Èske w te resevwa anvlòp la tout bagay? Wi, mwen te resevwa l, gras a Dye m te resevwa l, men pwoblèm ki poze se paske kòb ki ladann nan se pa t kòb ameriken l te ye, sèvitè. Bon, mete sou. Wi, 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 madanm Marc. Wi, sèvitè pa m, non, frè de pa bezwen gen pwoblèm paske mwen te resevwa l. Pou sa paske m te resevwa l an papye. M pa t menm konnen ki kòb li te ye menm. Se demwazèl mwen ki gen yon zanmi m, papa l gen yon pitit li Chili, lè l pote l ba li, li di l se an pèso li ye. E vrèman vre, li te chanje l pou mwen, li te ban m yon ti bagay an ameriken. Ki te yon ti jan plizoumwen. Frè Dave, ou pa bezwen gen pwoblèm pou sa. W ap tande m, madanm Marc? Wi, m ap tande w, m ap koute w. Bon, Eden te ka touye yon moun tou wi, man. Pou Eden ap viv Chili, pou wè pandan Mak vin lakay mwen, epi tou Mak antre l al benyen, paske m konn nan ki doulè w te avèk medam yo, epi tou, yon kòb frè Mak ap menm sanble, lè l vin di m si kòb la se pou l te antre pa bò isi, epi tou kòb la, misye te ka menm fè kòb sa pèdi, paske m voye kòb la, ou menm chanje, misye pa chanje kòb la. M vrèman etone, bon kòm Bondye fè w jwenn li epi tou te regle w avèk medam yo, m kontan sa, bon, n ap priye Bondye pou tout bagay mache byen, paske frè Mak di l ap lage bagay pou vin isi. M panse lè w vin isi nou gen pou nou rankontre kanmenm, m panse n ap kontre. Dakò madanm, m ap pòte w byen. Bon, mèsi Bondye dèske w te jwenn kòb la. Mèsi anpil, anpil, anpil frè Dave. Se te yon gwo bagay ou te fè pou mwen paske sa k te vini an te yon ti jan plizoumwen ke tout sa k te konn vini avan yo. E li reyalize kèlke choz kanmenm. Mèsi anpil, anpil, anpil sèvitè. Dakò, dakò sè Mak. Nou kontan nou tande w, nou pale avè w. Mwen menm tou m kontan tande nou. Bondye beni nou, bon travay. Apèn n ap soti legliz la. Ebyen ok, dakò, Bondye beni w. Dakò, dakò. Pòte w byen, tande, paske jan m tande ba yo, si yo te fin mete w nan lari avèk medam sa yo, frè Mak ta sanble kò lè ou vin isi, se vre, men m pa t ap asepte pou w te viv nan lari, paske jan m tande bagay yo te ye a, l te fè m mal. Pòte w byen, n ap jwenn kanmenm. Wa eskize mwen, paske m te voye kòb la ba ou an pèso, mwen m pa t konnen si se peso l te ye, m panse se an dola l te ye. Enben, eskize mwen kanmenm, Bondye fè sa reyisi kanmenm. Dakò, m ap aranje m avèk frè Dave. Mèsi anpil, Bondye beni w, sèvitè. Nou kontan tande w, nou kontan tande w, sa fè lontan. Dakò, frè pa m, mèsi anpil, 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 anpil. Bondye beni w. Ok. M ba w respè ou menm papa. M voye l ale. M ba w respè, m ba w respè. Non, e pa. Mèsi bokou. Mèt ann ale, papa, ou fè m sa ankò. M ba w respè. Dakò, dakò, dakò. Alo? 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 E, m gentan la deja wi. M kanpe nan plas la la, m ap tann ou, m poko wè w. Sa k pase menm? Bon, mwen rive wi, m apèn travèse lari an la. Mwen menm bò kote ou wè je dlo an ye a, e la m ye. M prèske rive bò je dlo an la. Enben ok, m ap tann ou. Enben ok, dakò cheri. Wi, alo menn. Ki bò w ye la menm? Men menn. Ah, ok, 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 m wè w menn. M wè sou w menn. Mesye la, se li nan 10 minit la. Se poko ka rive, nou pase la. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Anfòm, m resi wè w. Kòman w ye? Anfòm. Chita non, fòk nou fè yon ti pale. Kòman w ye menm? M pa twò byen non, men m pa twò mal tou. Bon, ou pa konn pou ki bi m envite w la jodi a. Bon, se osijè de zanmi w lan, Sofi. Ok, Sofia. Sofia, Sofia. Donk, poukisa m tèlman renmen fi sa, e jis m pa konn kisa pou m fè ankò. Kòm mwen menm mwen wè li byen ansanm avèk ou, m envite w la, mwen m pa konn kisa w kapab fè pou mwen nan ka sa, paske m vle fè tout bagay pou fi sa. M te bay vi m, bay, bon, tout tèt mwen nèt pati pou fi sa, bon, li pa rive konprann mwen. Sa sa fè la? Ou konn sa k gen la menm, Ah, monchè, bagay yo, ou konnen jan bagay yo ye menn. Se depi maten m nan lari a la, m pa konn anyen menn. Depi maten m nan lari a la menn, lari a pa bon menm maten an la menn. Se sa k fè m rele w la, m pa konn si men jodi a e jou fèt la menn. Pa gen anyen, pa gen moun nan lari a menn, m pa konn anyen menn. Se sa k fè m ba w kòl la menn, m wè si w te ka debloke m menn. Non men, depi m te pale avè w menn, se koz de tan k fè m pa reponn ou ansanm avè w menn. Ok, ok. Men, mèsi anpil wi frè pa m. Enben, mèsi bokou wi baz. Pase men se sa w ki ta fè sa pou mwen menn. Bagay yo konsa yo ye menn. Ok, mèsi anpil frè pa m. Enben dakò baz men. N a pale ankò menn. M kontan wi menn. Ok frè pa m. Enben dakò baz. Enben dakò mèsi bokou menn. Ya. Men, kisa ki koz ke ki fè li pa vin menm avè w? Men gon rezon. Bon, e sa m ap panse, gendwa se jan de travay ke m ap fè ki fè li pa renmen m. Malgre tou, m deside chanje vi m, al lekòl. E jan w wè m di w lan, se nan menm pye sa kote lavi plis, se la ke m ap travay. Men, se pou sa ke l pa renmen w lan? Bon, sanble-t-il se pou sa. Non, men pa gen son metye, cheri. Pa gen son metye. Yon moun ou fè sa ou kapab fè, sa ou santi ou ka fè. Ou pa ka al vòlè. Bon, si w t al vòlè, petèt li te ka pi renmen w. Ou panse sa? Se sa m kapab di tou, men sanble-t-il tout fi genlè pa menm. Gen fi ki gade kisa w ap fè, gen fi ki renmen lè w ap fè gwo djòb. Men depi w nan yon ti bagay ki mizerab, li pa konprann sa li menm. Epi se pa vre ditou. Paske ban m di w yon bagay, nan lavi a, yon moun pa imilye moun pou sa w ap fè. Nèg la te bloke m te debloke l e konsa men nan moman tou menm m vin bloke tou li renmèt mwen kòb la se byen ou wè sa m di w la la monchè e konsa bagay yo monchè m pral wè la kòman m ka fè la pou m defann mwen fò mwen m ale paske m pa ka rete la pou kont mwen menm. machin nan, ou ka lave, ou lave machin nan. Si se pote ou ka pote, ou pote. Si se yon lòt bagay ou ka fè, ou fè l pou chèche lavi, men m pa ka kritike w pou sa ke w ap fè, pou sa w ap fè pou m pa renmen w. M kapab di, se ou menm ki wè l konsa. Jan w wè m di w lan, avèk djòb sa ou wè Sofia ap imilye m nan, se avè l ou wè m fè tout sa yo. Kay Ayiti, machin, m achte tè, m okipe fanmi m. Aktyèlman la, mwen alèz men avèk djòb sa ke m ap fè an la. Sa w di m la, se tout moun sa w te ye la? Mwen tande a cheri. Ebyen, kisa w deside fè? Ah monchè n ap fè yon ti swe la papa. Fò frè Mak ta vin jwe avè nou la. Ah frè Mak fòkè bro dènyèman papa lè m al tann misye pou m te vin jwe boul la jan m di misye te monte sou mwen la pou m te fò big def big def. Misye pa vin jwe toujou. Jodi a la bon mwen poko wè l m pa konn si misye ap vini. Non swe a bon pou ou papa ou retire strès. Ou retire jan de strès papa. E swe monchè li bon pou mwen li bon pou sante a. Kòm nèg yo manke 2 nèg la, nèg yo manke moun la, misye vini la pou nou te ka. Mwen menm, m pral swe, m pral swe. Non men al jwe non, paske nèg yo manke yon lòt moun toujou. Ay, misye vini la monte. Frè Mak la, nou menm nan gentan, n ap gentan fè yon swe. Pa kòm misye, li misye mwen drible a, misye frekan. Ah wi, e sa li, mwen pral mouye kò m la nèg pa. Ok. M ap vini talè. Ya, ya. Se, nèg yo gentan ap frape la wi mesye, nèg yo pa menm tann mwen menm non. Epi m, tout sa m di l, tout sa m eksplike l, li pa janm rive konprann mwen. Malgre m panse jan w wè m di w lan, e pou djòb ke m ap fè a, m chanje vi m, m ale lekòl lan, m fè tout lòt bagay ankò pou li, jis pou l te ka viv ansanm avèk mwen, sanble-t-il m pa t dwe fè sa. Men sa m te ka di w, tout fi nan lari an, se pa sèl li menm ki byen. Ou kapab wè w ap mouri pou li, w ap bay vi w pou li, pou posede l, li menm li pa vle. Epi gen yon lòt menm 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 k ap ret tann. Ebyen, pale wi, se sa sèlman m t ap di w. Se sa m t ap di w, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm, fè ti nou ankò. Ebyen, ok. Ou ale lwen, ou soti lwen? Wi, se Salvador. Bon, sa pa pou ti pwoblèm, donk. Ou konnen fò n jwe boul, ou konnen sa randevou boul la dènyèman, nou te pran lòt fwa jodi a kounye a ou vini ou pa vin jwe toujou. Monchè, jiskaprezan m pa kache di w bagay la ap domine m jiskaprezan. Non, jiskaprezan bagay la ap domine m. Patizan, ban m di w men. Yo fè m konprann ke frè Edens rele madanm nan. Li konfime a madanm nan. Se pa konfyans m pa t fè, ou konprann sa m di w la? Li te rele tou, m te la, m te mete sou altavòs, m tande tout bagay. Madanm nan te jwenn kòb la, papa. M di Bondye mèsi, men sa Edens fè a, misye m ba l respè. Si misye ka voye kòb sa san chanje Ayiti, m ba l respè. Patizan, fò m di w yon bagay. Kongo rete Kongo. Ah, ou konn sa. Bon, se pa lè yon nèg sot nan bwa Jeremi mèt la nèg a Kongo, mèt Kongo ret Kongo men. Ou mèt di sa fò, ou mèt di. Gade, gade pase ban m di w. M ap gen bezwen w nan semèn nan. Pase nòmalman, Edens gentan di madanm mwen pwojè a. Ò se yon bagay kache m te genyen. Men kounye a, sa n ap fè la kounye a la, jan m te di w konsa ke lè m bare vre, w ap oblije jere m. Enben monchè, m vrèman, m oblije abitre bagay yo, akselere bagay yo plis, yon fason pou m kapab rantre madanm nan le pli vit ke posib menm. Donk kilè w konte fè sa? Aprè sa patizan, gen 3 zan m pa fè anyen menm. M pa fè anyen menm. Ki lontan w pa met dlo nan kanari a? Ah, monchè, bon kote kanari m sèch, men konsi l mouye. Li sèch la, ou pral mete dlo ladan l. Ou konprann sa m di w la, men ou konnen nèg ap kenbe tèt yo, nèg pa ka fè nenpòt bagay menm. Se sa l ye. Patizan, ann ale, di m, di m kòman w ap jere m. Bon, m ta renmen konn kilè ou konte fè l ankò paske ou konn bagay yo, paske ou konn peyi a byen, ou konnen moun pa gen kòb sere. Sa vle di se lè y ap peye w pou te konn kisa w ka fè nan kòb la, kisa w ka retire, kisa w ka mete, ou konprann? Sa vle di se ou menm ki pou di m la, ou konprann? Kòman sa ye, kilè w ap antre pou m ka di w men kisa m ap ba w, men kilè m ap ba w. Patizan, ban m di w yon bagay. M tèlman anvi sa fèt, nan yon mwa edmi m ta sipoze fè sa. Ah bon, bagay m ka jere. Plis bagay m te ka peye machin, pase fòk mwen jere sa, pase m fò deplase. Fòk mwen jere sa. Kenbe sa nan men w, w ap fè wout la pase m pa t panse kòmsi. Mèsi cheri, m pa t menm gen espwa sa, jan m te razè la. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi anpil. Dakò, M ale wi. N a wè ankò. Dakò. Hey! Gade tout kòb nèg la ban mwen. Ameriken ladann tou. Hey, Sofia p ap gen zen sa nan men l. M ap pran nèg la nan men l kanmenm.